Bonjou, bonswa, sa depan de lè n ap gade videyo sa. Jodi a mwen vin bay kèk rezon pou pa janm abandone nan lavi w. Premyèman, pran yon ti repo lè sa nesesè. Ti repo sa ka pèmèt ou rasanble fòs ou epi konsantre ou sou pwochen etap yo. Dezyèmman, ou dwe onèt ak tèt ou ak lòt moun. Li pa janm two ta pou admèt erè w yo, epi reyalize ke ou te pran move chemen an oswa omwen ke ou pa t adapte w. Twazyèmman, rete motive. Motivasyon se yon bagay ki pa ka dekrete. San motivasyon, pwojè nou yo tou senpleman pa ka avanse. Tout sa ki enpòtan se kòmanse fè li yon abitid. Katriyèmman, pran yon desizyon fèm pou pa janm abandone. Chache yon fason diferan pou fè bagay yo. Yon fason pou ka fè pi byen nan lavi w. Mèsi a chak grenn moun ki te pran tan pou gade videyo sa. Si ou te renmen videyo sa, like, kòmante, pataje, envite yon zanmi, yon fanmi pou vin abòne avèk chanèl sa tou. Mèsi, babay.